Il n'y a pas de vibration, paske lapriyè se yon vibrasyon. Le son. Lè w pase men w sou kòd yon gita, ou fè kling! Timoun ki nan klas yo, swa yo konn fè yo, swa met. Mwen konnen jodi a se premye oktòb, se jou ofisyèlman ke Leta ayisyen te deklare pou ouvèti dè klas pou ane eskolè 2024 2025. Nou menm nan lise Horacius Laventure, nou pran dispozisyon e nou kontinye ap pran dispozisyon pou nou akeyi elèv yo pou premye jou de klas la. Wi, nou ouvri, il y a des professeurs qui sont en chaire, il y a des élèves, même lorsqu'ils ne sont pas nombreux, men gen plizyè elèv ki gentan pran chemen klas yo, nou kapab wè l nan kad sal de klas, e nou la, nou pran dispozisyon pou fè pwòprete epi pou nou akeyi elèv yo nan yon meyè kondisyon de travay, malgre sitiyasyon peyi a, men n ap fè dè zefò pou nou kapab akeyi elèv yo selon dè prensip e dè nòm dan la dignité humaine. Bon, premyèman mwen remèsye le Senyè paske l pèmèt ke maten an m kapab la. Epi dezyèmman m santi m trè an jwa paske m ap viv nan yon peyi kote sitiyasyon yo vrèman kawotik. Donk si m ka la s on gras. Donk avèk anpil kè ki plen de jwa mwen vini maten an pou m aprann, pou m fè swivi edikasyon. E ou admi pou ki klas? Nouvo segondè 3. Ok. E pou nouvèl ane sa, kisa objektif la ye? Bon, objektif la se gade vè lavan, kontinye etidye, kontinye travay pou nou pase nan klas siperyè, paske otomatikman ou fini etid klasik ou, w ap wè pi lwen, w ap vize pi lwen pou avanse. Sa k fè mwen wout lekòl pou m te ka vin pran plas paske mwen renmen lekòl anpil, mwen vin la pou m aprann e m swete tout timoun ki la yon bon siksè avèk yon bon ane eskolè. Se pou ki klas ou admi ane a la? Uityèm ane. Uityèm ane fondamantal. Kòman w santi bò kote ti zanmi w yo pandan vakans? Mwen santi m byen alò pou di sa. Mwen santi m byen paske m rejwenn zanmi m yo. Sa fè m plezi anpil. Jodi a m santi m kontan paske mwen wè e paran m fè yon gran efò e mwen fè yon gran efò tou pou m kapab arive nan klas ke m ye a. Mwen santi m kontan e mwen santi m kontan rejwenn kamarad mwen yo tou. Se ki klas egzak? NS 3. NS 3. Donk, ou te pran konje, ann di vakans, e jodi a la, ou retounen lekòl, menm malgre nou konnen pwoblèm peyi a ap fè fas, kisa ou menm an swa ou pwomèt tèt ou pou ane sa a? Ane sa a, m pwomèt tèt mwen pou m fè plis efò, pou m travay e m ap pou m travay plis pou m kapab reyisi pou m ale nan.